Paske m pral pote yon emisyon ki fè jwa kè m mwen menm e ki pral motive w tou pou w chanje jan w ap viv paske se motivasyon espirityèl emisyon an ye. E se zanmi w ki pote l pou ou, Love Celestin. Emisyon jodi a nou vin pote pou ou lajenès yon fòs ki neglije. Lajenès yon fòs ki neglije. E yo toujou di jenès se demen, se avni, se sa yo toujou di. E nan tout sosyete k ap byen mache, yo toujou kontwole kòman jenès la ap avanse e se li k pral bay rezilta kòman demen pral ye. E men nou ap gade jodi a ke jenès ayisyèn nan, jenès kretyèn nan, se yon fòs ki neglije. Li neglije paske peyi a pa bay valè avè jenès la. Valè jenès la, se pa bagay yo wè, pa gen moun ki wè yo, pa gen moun ki panse avè yo, sa ki nou menm ki rele jèn. Yo bliye nou, yo bliye si n la tou. Pafwa se lè yo pile nou, lè n fè bri yo sonje ke n te la. Men nan legliz la tou, yo konn fè kòmsi yo pa konn si n la. Yo konn bezwen nou lè yo bezwen fòs nou. Yo konn montre valè nou. Men kite m vin di w jodi a, Pòl t ap di a Timote nan 1 Timote 4 vèsè 12, li di Timote, pa kite pyès moun meprize jenès ou. Men se pou w yon modèl nan tout sa w ap fè, nan pawòl ou, nan tout aksyon ke w ap poze. E nan Joèl chapit 2 vèsè 28, Bondye di, gade, m gon tan ke m pral rive, m pral depoze fòs mwen sou jèn yo. Li di, jèn gason yo, yo pral gen vizyon. Kite m di w jodi a, malgre m di s on fòs ki neglije, se pa paske m ap bat bwavo dèyè fòs la ki neglije. M vin di l neglije, se pou m di w ke deyò tout neglijans sa yo yo fè de nou, nou gon valè. Kite m di w, jèn gason, jèn fi ki gen chans ap tande emisyon sa, vizyon tan se ou k genyen l. Sa k fè, nan nivo politik, si nan vizyon tan ou pa met tan w pou chita pou w fè yon bon, pou w vote yon bon moun, w ap toujou ap soufri paske se ou k gen vizyon pou chwazi a. Jodi a, se pou w ap gade sa k ap evolye nan mond lan pou w chwazi yon metye ki ka ba w kòb paske Bondye di nan Joèl, jèn gason yo, jèn jan yo, jèn fi, jèn gason yo, yo pral gen vizyon. Pandan w chita lakay ou fò w ap vize nan mond lan, kisa k ap evolye, si m ap chwazi yon metye, kisa m ap chwazi. Ou pa ka chwazi yon metye paske grann ou te fè l. Epi se yon bagay ki pase mòd epi jodi a ou fin etidye w ap soufri. Paske ou pa gen vizyon tan nan men w. Legliz la yo di souvan ke nou nan peche. Se sa k fè yo pa janm ban nou fè anyen. Anpil bagay neglije legliz la paske jodi a se tan pa nou pou n aji. Se tan jenès la pou l poze yon aksyon. Yo pa janm ba yo, yo ban nou fè l paske yo di nou nan peche, yo p ap ban nou fè anyen. E poutan gon seri bagay pou yo fèt byen, se nou k pou fè yo paske nou nan tan nou. E m vin di w jodi a, an depi de tout sa m di kòmsi kote yo pa ban nou valè yo, m vle di w fò w ranmase pye w tou. Kòm jèn, ou neglije tèt ou ki vin fè tout sa yo di sou ou sanble w. Pafwa nou rive pa bouch nou tèlman nan pale vag, yo nou vin fè moun pa pran nou oserye. Yo pa vle konfye nou anyen paske n pale vag. Nou tèlman pafwa neglijan, nou vin fè ke yo pa ka ban nou yon responsablite tou. Men jodi a m vin di w yon lòt bagay, ou ka chanje sa paske fòs la se ou. Pou gen demen, fò w la. Pou legliz la fò, fò jenès la la. Pou peyi a chanje, fò jenès la la. Nan fanmi an, pou papa santi lè l ap mouri, l ap mouri avè yon jwa, fò l wè l gen yon jèn gason ki ka pran swen rès ki dèyè yo. Pou manman an mouri, pou l santi l ka ale kounye a, fò l wè l gen yon jèn fi ki ka ranplase l. Se yon fòs ou ye tande, sispann jwe ak tèt ou. Paske demen repoze sou ou. Bondye beni w.